tan. Maten an nou vini devan laprès pou nou adrese nou dirèkteman avèk konsèy tranzisyon prezidansyèl la. Pou nou di yo, si yo se Ayisyen reyèlman, yo dwe konsyan ke nan nivo Ayiti ye la, li pa dwe desann pi ba. Lè nou konsidere tout moun sanse kite lakay yo pa rapò avèk bandi ame. Lè nou konsidere anpil jèn fanm avèk jèn gason ki vin sakrifye vi yo pou fòme tèt yo, yo oblije al pase mizè an Repiblik Dominikèn. Lè nou konsidere ke pwodiksyon nasyonal nou prèske pa egziste ankò. Lè nou konsidere ke sistèm edikatif nou an prèske efondre, e a gran etonman, nou ap konstate ke se menm gwoup moun ki patisipe nan kraze peyi a, ke se menm gwoup moun ki patisipe nan ipoteke avni nou antanke jèn, lè nou konstate ke menm gwoup moun sa yo ki kontribye pou kraze peyi a, ki patisipe nan tout zak kòripsyon k ap fèt yo, e nou sezi wè se moun sa yo ki avèk katab anba bwa yo, ki pral depoze dosye pou vin premye minis peyi a. Nou di èske se paske peyi a pa gen moun ki entèg ladan l ki fè se menm gwoup moun ki ipoteke avni jenès ayisyèn nan ki bezwen vini pou vini nan tèt primati. Lè nou konsidere ke pa rapò a moun sa yo ki kraze peyi a, Se menm moun sa yo ki ipoteke avni jenès ayisyèn nan. Se menm moun sa yo ki dilapide fon Petwo Karibe a. E se yo jounen jodi a ki parèt avèk katab yo anba bwa yo pou vin dirije primati. Nou di èske se paske peyi a pa gen moun ki entèg ladan yo ki fè se toujou menm gwoup moun sa yo. Donk nan sans sa, nou menm. Anndan PLASSO, ki se Platfòm Daksyon Solidè Dayiti, nou deside pwopoze nasyon an yon sitwayen ki onèt, yon sitwayen ki entèg, yon sitwayen ki gen konpetans, yon sitwayen ki pa patisipe nan zak kòripsyon anndan peyi a, ki se enjenyè Axan Abela pou vin dirije tranzisyon sa. N ap di avèk konsèy prezidansyèl, avèk konsèy tranzisyon prezidansyèl la, si reyèlman nou gen volonte pou nou konbat kont kòripsyon, si nou gen volonte pou nou konbat kont lavi chè, si nou gen volonte pou nou konbat pa rapò avèk tout jèn fanm ak jèn gason ki pral imilye an Repiblik Dominikèn, jodi a, fè chwa enterè nasyon an o detriman de enterè pèsonèl nou. Chwazi Enjenyè Axan Abela kòm nouvo premye minis peyi a. Mèsi. Reprezante platfòm Plaso. Jodi an, nou menm antanke jounalis, nou gen responsablite nou devan pèp la. Paske nou konnen pèp la pa ka pran lari. Jodi a, nou se pòt pawòl pèp la jodi an antanke jounalis. Patwon medya yo, jounalis yo, lidè analiz politik yo, jodi a nou gen responsablite nou devan manm konsèy yo pou n pote pawòl pèp la. Moun Kafoufèy pa gen kote pou yo ale. Moun Matisan pa gen kote pou yo ale. Moun Kanaran pa gen kote pou yo ale. E nou menm ki la, anpil nan nou, se bò lari n ap dòmi. Valiz nan do nou, n ap mache, nou pa konn ki kote nou prale. Jodi an, si konsèy sa, jodi an ki la, li vle fè yon bagay serye vre, nou menm antanke platfòm Plaso, ki reprezante atravè tout 10 depatman, jodi an si yo vle fè yon bagay serye vre, nou gen enjenyè Axan Abel la, si se yon nèg konpetan, ki la, k ap travay depi 40 an nan peyi l, ki pa janm deplase, ki toujou la pou l tande tout moun, e jodi a yo gen yon responsablite anvan pèp la. Se vre, se pa pèp la, se pa eleksyon, pa eleksyon yo pase. Men, yo al reprezante pèp lan. E yo konnen tout difikilte ki genyen nan peyi an. Si yo chwazi pran tèt konsèy la, se paske yo santi yo kapab. Jodi an, nou menm, antanke manm PLASO, pou pèmèt yo jwenn lejitimite y ap chache a, anben nou voye yon moun ba yo, kote pèp la ka fè yo menm konfyans pa rapò avèk Aksan Abel la. E nou menm jounalis, e nou konn tout moun ki te nan pouvwa yo deja, nou konn kisa yo fè peyi sa. Yo tounen sou yon lòt fòm ankò. Yo vini, si te gen yon leta k ap fè travay yo, moun sa yo, yo ta sipoze mete yo yon kote. Paske yo pa ta sipoze parèt nan figi moun ankò. Moun sa se de kadav politik yo ye. Yo pa gen espwa pèp la ankò pou yo ankò. Jodi a nou menm jounalis, nou gen travay pa nou pou n fè. Pèp la pa ka pran lari. Pa gen okenn mobilizasyon ki ka fèt. Jodi a nou se pòtpawòl pèp la. Nou gen responsablite nou. Nou tout nan pwoblèm. Moun yo kite peyi a pou y al nan Biden. Se pa yon espwa vrèman, men y al chache yon kote, yo ka jwenn kote pou yo dòmi. Men se pa lavi miyò vrèman y ap jwenn kote a. Men jodi a nou menm jounalis ki la, ki ka pale pou pèp la. Mwen menm, mwen santi mwen reprezante yo e m vin pote pawòl la ba nou, nou menm pou n jwenn avèk manm konsèy yo. Kòm se yo ki gen responsablite, ki pral fè chwa gen gen pou fè a. Jodi a nou di yo, n ap tann yo, e si yo pa pran responsablite yo, e nou menm, nan jou k ap vini yo, n ap pran responsablite pa nou, pou n di yo, nou menm nou la. Nou se pitit peyi an, se la pou n viv. Nou pa gen okenn kote nou prale. Gade m se moun nan sid, m pa ka ale. Moun peyi Dayiti, m pa ka ale. Fò m ta gen yon viza, m pa gen viza. Pou m pase, menm lè m ta gen kòb, m pa ka pase. Mezanmi, mwen se moun Kafoufèy. Mwen abite Kafoufèy, men m soti nan sid. Yo boule kay manman m!